Sou prezidans ou a, gen anpil rezolisyon ki siyen sou kesyon Petro-Caribe an, e de rezolisyon ki menm siyen alan de 378 milyon. Èske m ta kapab di, si m pa twonpe m, plis. Byen, byen, non, se, m ap pale de ka Lamothe, m pa pran ka lòt premye minis yo. E èske ou estime ke a pwòp konsyans ou, travay ki fèt yo, yo pwopòsyonèl a kantite lajan ki dekese? Poukisa w met konsyans mwen ladann nan? Bon, je di sa, mesye le prezidan. Tande, tande. Menm kesyon lan pa bon. Poukisa w met konsyans nan 1 e 1? 1 e 1 pa gen konsyans ladann. Sa fè 2. Bon, fini. An tout franchiz. 2 e 2. Sa fè 4. Enben, se senp. Kounye a la, w ap fè yon odit. Ou pral gade sa k fèt la. W ap gade kantite kòb ki depanse. Epi w ap di èske l byen depanse ou pa. Poukisa w met konsyans mwen ladan? Sa konsyans mwen gen nan afè 1 e 1? Non, men se, Nèg yo di w. Se ou prezidan a lepòk. Ki mele m? Ki rapò? 1 e 1 toujou ret 1 e 1, wi. 2 e 2 ret 2 e 2. Bon jesyon prezidan li konte an kèlke sòt. Jesyon an gon jan pou l jere. Prezidan kote l chita, prezidan jan w sot di an, prezidan plis pase lèzòt. Prezidan ne fait pas le jour à jour. Fonksyònman Leta a, se pou chache konprann li, paske tout moun di nenpòt kisa. Ankèt sou Petro Caribe a pèmèt nou wè an kèlke sòt fonksyònman Petro Caribe a. Men jounen jodi a, èske n kapab di ankèt sa a li kèlke fwa politik oubyen li kab mete nou nan konfizyon pa rapò a resi ou sot ba nou la, mesye le prezidan? Pou mwen menm, le mieux à faire, se pou yo fè yon ankèt e se pou yo fè yon pwosè. Se le mieux à faire. Se le mieux à faire. Epi l ap ba w tout bagay yo. Men kounye an, si w mande m opinyon sou sa y ap di, m ap di w, bagay fou. Lè yon nèg di w, pa egzanp, ke gen plis ke 4 milya dola k gaspiye. Total kòb ke nou resevwa nan men Venezuela se 4 milya. Nan kòb ke w resevwa, nan kòb ke w resevwa nan men Venezuela, ou oblije peye l mwatye sou plas. Sa vle di, si nou resevwa 4 milya dola nan men Venezuela, gen 2 ki gentan peye. Donk, an patan, lè w nèg di w se 4 milya ki gaspiye, li pa 4 milya. Ou la oubyen ou pa la? M la. Paske fò pa poze kesyon sa ankò non. Si w konprann ou pa poze l ankò. Kounye a, sou 2 milya ki rete a, èske gen bagay ki fèt oubyen pa gen anyen ki fèt? Donk se nou k pou konnen, mesye le prezidan. W ap poze kesyon sou bagay ki enterese w. Non, ben wi. M ap ba w repons epi ou di mwen k pou konnen. Wi, paske. Epi ou sa poze m kesyon sou pa byen konnen. Gon ankèt. E pa de sa n ap pale, mwen k ap pale avè w. Si w byen ankèt la, al kote yo fè ankèt la, al nan Kou Sipèryè dè Kont, al nan palman. Non, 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 m ap reponn ou. M reponn ou chak sa w byen konnen la. Chak sa w byen konnen m reponn ou. Ann vanse. Sou kisa ou vle vanse? Sou kesyon Petro Caribe. M di w sa m t ap di w la wi. Ok. Donk, jounen jodi a la, e nan bay mwen konfizyon. Donk gen konfizyon. Non, men mesye, m si ke n ap poze kesyon, èske w li rapò a? Rapò Petro Caribe a? Bon, byen si. Donk gen konklizyon. Ou li tout rapò a? M pa li tout rapò a. Ok, tann mwen, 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 tann mwen. Kounye a, si w li rapò a, poukisa w ap pale avè m de Petro Caribe? Ou wè non m nan rapò a? Non, non, pa nan rapò a, men gen sèten minis ki t ap dirije, ki te. Poukisa w pa fè entèvyou a minis yo? Ou pa konn kay yo? Ou vle m ba w adrès yo? Dakò. Mèsi, mesye le prezidan. Non, non, ou pa gen kouri, ann pale. Non, m pa kouri, m pa kouri. Non, non, m pa kouri. Si m ouvè, si m ouvè pou m pale avè w, pa pran pòz gen konfizyon, m ap rakonte w de bagay ke w pa konnen petèt. Donk fò w tande, men w tankou yon moun ki vle kite w. Tankou pa egzanp, lè m di w, èske w pa konn tande yo di se 4 milya k gaspiye? Bien sûr. Ok, bon, èske w konprann sa m di w lan, li pa ka 4 milya? Eben, final, se sa m ap di w. Èske kounye a la, pa rapò, ekoute, pa rapò ak sa n ap tande nan lari a, epi kounye a pa rapò ak eleman enfòmasyon ke yo ba nou la, èske pa genyen yon veritab konfizyon dan tou sa? Se pou sa m di w, sa m di w, la meilleure chose ce serait un procès. Bien sûr. Paske pwosè a li menm l ap di w tout bagay.